enpresyon ke aktè sinema sa a, ki pale lang manman n ak papa nou an, fè plis bri ke film nan. E s on onè, s on plezi pou ke mwen genyen avèk mwen aswè a, Valerio Dorvilien, ki pral pale nou de eksperyans sa, kijan l te viv li e kisa tou li aprann de li. Valerio, bonsoir, bienvenue nan Rakonte, kòman nou ye? Bonsoir Junior, bonsoir, se yon plezi, nou anfòm, se yon plezi, mèsi poutèt ou genyen m avèk ou. Èske m mal di ke Valerio fè plis bri ke Wakanda nan kominote nou an? Monchè, m pa konnen non, men m apresye akèy la, m apresye jan yo kontan le fè ke yon Ayisyen nan yon fim konsa tou, donk, bon, zòrèy ou ki ba w. Ou genlè tande yon ti bagay. Valerio, mwen pran chans e m gen chans gade film nan yè swa, se yon film ekstraòdinè ki pale de istwa nou anpil. E mwen soulve 3 gwo pwen ladan l, nan diskisyon ke m te gen avèk yon zanmi mwen. Misye gen yon pwen ke l fè mwen wè ke m pa t panse a li. Misye di ke film sa a, le fèt ke Ayiti reprezante ladan l, li montre nou kijan lè yon moun bezwen kache, Ayiti se pi bon kote pou al kache. Lè yo pran ansyen madanm Boseman ki fè 6 an deyò ann Ayiti, e li montre ke lè w bezwen kache pou moun pa konn nouvèl ou, Ayiti se pi bon kote a. E san konte kanmenm aspè istorik film nan e aspè espirityèl li tou, w ap wè ke nouvèl rèn nan ki se Black Panther an, li pa t aksepte boule rad lan nan Wakanda, li vin fè l ann Ayiti pito. Donk sa se aspè espirityèl lan ladan. Donk gen anpil lòt aspè pou nou petèt dekouvri ansanm aswè a, men n ap ret sou ou patikilyèman paske se ou ki pi enpòtan pou nou nan entèvyou aswè a. Mèsi. Kijan ou rive gen kontak pou w al jwe nan petèt youn nan pi gwo film ki soti nan Hollywood pou ane 2022 a? Monchè, pou m di ou, m kab di m se sèlman twouve m o bon andwa, o bon moman. Mwen gen yon patnè ki nou konn jwe boul ansanm depi lè nou rive isit Inivèsite Pòtoriko. Sa fè apeprè ant 10 a 11 an. Donk misye travay anpil lan pwodiksyon film, lan casting, tou sa. Se pa premye fwa l rele m pou casting, yo bezwen nwa, yo bezwen moun pèfil nwa, nwa, tout bagay sa yo. Men se premye fwa m patisipe lan casting tou, men lòt yo te sèlman fè m konn sa epi m pa t enterese vrèman. Men fwa sa a, palan de Black Panther, lè yo di yo bezwen kas, yo bezwen kas, yo bezwen moun pou ekstra pou fim sa a, avèk Ayisyen sitou, se pa menm nenpòt moun, ni pou nwa, ni pou sesi, sela, se Ayisyen yo bezwen. Donk m di Black Panther, dezyèm fim, premye fim, fim sipè-ewo nou genyen ki gen nwa, ki se nwa sipè-ewo a. Epi dezyèm fwa l soti yo vle Ayisyen ladan l. M di wi rapidman epi dam ki kòm kontak li ki lan pwodiksyon an menm li kontakte mwen epi mwen sèlman konfime l ke m ta renmen l. Valerio te petèt jodi an nan bon moman e ou pwofite de pi bon okazyon an. Men bon moman se pwobableman se ke jodi an la Wakanda ap fè yon dezyèm aparisyon. Bon moman se kote Pòtoriko. Se piske se Pòtoriko ke pati sa tounen, se sa? Egzak. Mentnan, Valerio te kanmenm grandi an Ayiti, e ki kote Valerio fèt, e pale nou enpe de ou menm, ki fè w te rive nan bon andwa sa pou w te ka patisipe nan Wakanda. Bon, istwa nou ka fè, jeneralman, istwa yo di n ap fè istwa long nan, n ap yon ti jan koupe li. Valerio Dorvilien fèt Pòtoprens, Ayiti. Enteresan, yon detay byen patikilye, m fèt sou wout Dèlma a. Mwen, m pa gentan rive lopital, m fèt nan kamyonèt. Ou manke rele ti chimen? Kòman? Yo manke rele w ti chimen. Bon, prèske. An reyalite, youn nan bagay m toujou di, m pa fèt yon kote fiks, m pa fèt yon kote ki mobil, ki imobil dizon, m fèt ap bouje. Donk, se la manman m pouse m, papa m mete m lan chemiz li, yo rive lopital jeneral. Donk, m fèt Pòtoprens, Ayiti. E manman m se moun Jeremi, desandan tout moun anvan manman m yo, asandan yo, yo soti Abriko. Donk, m fè kindergarten mwen Dèlma 42, oubyen 44, m kwè, Lapoupèt. Apre sa, m fè elemantè 1, Lise Pétion. Apre koudeta Aristide, an 91, manman m voye nou tout Jeremi, paske an reyalite, tout moun lakay nou se Jeremi nou gen kote pou n t ale. Manman m voye n Jeremi. Donk, se la m fè de elemantè 2 a mwayen 2. Epi apre de sizyèm segondè a filo, mwen fè l lise Edmond Alexis Jeremi. Epi apre sa, an 2001, m desann Pòtoprens, m fè yon ane lekòl nòmal siperyè ap etidye fizik. M jwenn yon bous ant 2002 a 2008, mwen fè yon lisans an fizik Kiba. Apre an 2008, m antre Ayiti, m fè 2 zan ap ansenye lekòl nòmal, epi kòm pwofesè de fizik. Apre sa, apre tranbleman de tè la, nou te jwenn lokazyon, petèt nan yon entèvyou ki pli detaye nou kab di kijan privilèj sa te vini, men nou jwenn okazyon kòm pwofesè, nou vini isit Pòtoriko pou n vin etidye, vin fè metriz a doktora. Donk se konsa, m vin twouve m o bon andwa, o bon moman, epi evantyèlman 10 an apre, 12 an apre, mwen jwenn okazyon antre nan fim sa. Jodi a la, Valerio, anplis de yon aktè sinema, li gen yon doktora e se yon pwofesè. M prèske fini doktora a, m gen metriz la, men pandan se tan tou m se pwofesè, m ap etidye. M gen an reyalite rapò a de pi gwo inivèsite isi Pòtoriko. M ap etidye nan pa leta a, m ap fè Inivèsite Pòtoriko, m ap fini doktora a, se la m fè metriz la. Epi m ap ansenye nan pi gwo inivèsite prive ki bò isit la, m se pwofesè fizik a tan pasyèl. Paske m di a tan pasyèl, paske kòm m ap etidye, donk m pa gen yon full time job ladan. Ou di yon bagay ki enpòtan anpil pou mwen. Ou fèt nan yon kamyonèt, e jodi an, pi gwo bri ke w ap fè nan sinema, se nan yon kamyonèt ou te ye. Sa sa vle di pou ou? Bon, mwen menm, sensèman, lè m rive nan kamyonèt la, m wè Black Panther, epi m avèk mesye Ryan Coogler, yo ba l anpil respè, direktè fim nan, Ryan Coogler, nou toujou di l mesye Ryan, tout kas yo rele l mesye Ryan. Donk, m ap toujou itilize menm ekspresyon pou respè yo ba li tou, nan pwodiksyon an. Donk, mesye Ryan, lè m rive anfas li, kòm ekstra, epi avèk kreyativite misye, lè l wè sèn nan twò silansyez, li bezwen mete l nan anbyans ayisyèn nan, li di m, di quelque chose. Donk se konsa, se jis, e sa m di w, o bon andwa, o bon moman, kòm ekstra, m t ap sèlman chita nan kamyonèt la. Men, anvan ke petèt nou rive nan detay sa, yo pran w kòm ekstra pou al jwe nan Wakanda. Men m pral di w sa l sinifye pou mwen. Donk sa l sinifye pou mwen, lè m rive nan kamyonèt la, m wè m anfas misye, epi m wè kounye a la, m soti de ekstra a aktè. Ou konn sa m di? M di, ah, se la kamyonèt la t ap mennen m wi. M di, se la l t ap mennen m, petèt sa m te fèt ladan. Trè byen. Mentnan, ou pran nouvèl ke y ap fè casting pou Wakanda, ou postile, ou patisipe, e ou rive, ou te sipoze jwe yon wòl ekstra. Mentnan, kisa wòl sa te pral mande, e kijan w fè vin tonbe kounye a ap jwe yon wòl kote ke ou pa sèlman ekstra, men ou act, ou pale, e ke jodi a ap pale de ou? Premyèman, se te nan, gen yon sèn ki te fèt lan lekòl la, kote rèn nan te al rankontre avèk Nakia, ki se wòl Lupita Nyong'o jwe ladan l lan. Li fèt swadizan se yon lekòl Okap. Donk, te bezwen pwofesè, yo konnen pwofesè mwen ye tou. Donk, te bezwen yo fè m abiye antanke pwofesè kòm fon pou m ap pase kòm pwofesè lekòl la. Donk, se te premye sèn sa n ta pral fè kòm ekstra, te soti lan fon kòm pwofesè ap pase pandan se tan Nakia te lan zòn nan kòm edikatris tou avèk pitit gason l. Men apre sa, yo vin fè sèn kamyonèt la, m t ap sèlman chita, jan m di w la, m t ap sèlman chita, se de sèn diferan, men premye sèn nan dayè l pa soti, m pa soti ladan li. Dezyèm sèn nan, m t ap sèlman chita nan kamyonèt la bò kot Shuri, ki se Black Panther, rèn evantyèlman ki pral vin enkarne wòl Black Panther a nan mitan fim nan, ranplase manman li. Donk, m bò kote li, m t ap sèlman di, chofè, dam nan rive! Epi pou l desann. Men, direktè a di, mesye Ryan, li di, di quelque chose, mete nou nan lanbyans. Monchè, monchè, pou m di w, m gen de pitit gason, tout sa m fè se a pitit mwen m panse. Donk, m enpwovize rapidman. Epi se sa k fè m pale de m pral chèche pitit mwen e pou m mennen o stad Sylvio Cator al jwe boul. Men ou konnen Ayiti, nou konn bare lari pou n jwe boul. Donk se egzakteman sa k pase nan tèt mwen. Se foutbòl e nou jwe Ayiti, se spò nasyonal, byen ke sa pa, nou pa jwenn, m ta di bourad ni ankourajman pou nou pwogrese ladan li, men se spò nou gen, spò nasyonal nou. Donk se sa, se sa ki pase nan tèt mwen epi se sa m di tou. Wi, Jonathan, timoun yo pral jwe boul jodi a, donk m pral chèche yo pou m mennen yo stad Sylvio Cator. Men se jis yon sèl filmaj li ye. M annik filme konsa. M annik di l epi tou, yo tou. Donk se purement spontanéité. Spontane. Se te spontane. Waw. Men gras a kreyativite direktè a. Donk, cela veut dire que ou pa t dwe gen tout entèvansyon sa, se jisteman pandan w sou plato a epi yo di monchè, di yon bagay ki pou soti nan fim nan ki pou rete. Mete n dan lanbyans ayisyèn, wè. Ok, jodi an, fraz sa a oubyen entèvansyon sa ke w fè an kreyòl la, fè ke gen anpil bri k ap fèt nan kominote nou an. Yo pale anpil, tout moun di, ah, Black Panther, yo pale kreyòl nan Black Panther, yo pale kreyòl nan Black Panther. E jisteman, ou konnen ke se de ou y ap pale. Kisa sa di pou ou? Monchè, pou mwen sa vle di anpil, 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 anpil bagay. Premye bagay, jan m di w la, kominote nwa la, nou pa t janm gen yon sipè-ewo nwa. Donk, ou konnen ki efè, ki tole Black Panther te fè lè premye fim nou gen premye ewo nwa, montre ke gon kote yo ka rele Wakanda, avèk tout teknoloji, montre ke dayè sè Black Panther se yon dam ki trè entelijan, syantifik dote. Donk, montre w ke nou kapab ofri non sèlman konesans epi resous tou, epi nou kapab gen moun ki reprezante nou antanke nwa. Donk, sa te fè yon pil, yon pakèt efè. Men kounye a la, Wakanda fè yon gwo efè antanke fim, men nou menm nou fè listwa tou. Nou se Ayisyen, qu'on le veuille ou non, petèt se youn nan bagay ki ap fè nou kote n ye a, men nou fè listwa, nou fè revolisyon, nou se premye pèp nwa ki pran, se kòmsi de gwo zotobre ki fè istwa ki rankontre. Lè w deside chwazi y ap enkli Ayiti nan yon fim konsa, nan dezyèm pati fim nan k ap soti, pou mwen sa vle di anpil bagay. Ayiti, Black Panther, epi kwaze sou yon sèn ap fè yon pwojeksyon, pou mwen sa vle di anpil. Men kounye a la, e sa k fè dayè m di w m te kontan soti nan fim nan. Dezyèm fim, dezyèm remiz ki fèt kòm fim sipè-ewo nwa, yo dakò pou yo di y ap fè kèlke choz, y ap mete Ayiti, pale de Ayiti. M te kontan sèlman ale kòm ekstra. M te santi m kontan ale kòm ekstra, y ap pale de Ayiti, epi m ap la. Men, evantyèlman, lè direktè a di m mete yo nan lanbyans, m di, bon, kounye a bagay yo chanje. Dayè, m pa janm pale de sa. Okontrè, se lè m fin wè fim nan, byen antandi, w siyen kontra pou pa di anyen sou, pou pa fè okenn spoiler, pou di anyen sou fim nan. Donk, m pa t janm di anyen, non sèlman, byen, ni lè y ap fè antrevi avèk tout cast prensipal yo, m pa janm di anyen mwen menm. Men se lè m fin gade, m wè non sèlman yo kite pati sa, paske yo fè anpil koupi pou fim nan, fim nan ase long tou dayè, 2 zè de tan kèlke choz. Donk, malgre yo fè tout koupi sa, yo kite pati kote kreyòl ayisyen pale a, se lè sa m di, yes, Ayiti la toujou. Ayiti la toujou. Ok, men ou pale de, petèt, de sa w siyen kòm dokiman pou pa t gen okenn opinyon pa rapò a fim nan ki pral soti, pa avan ke l soti. Mentnan, eksperyans sa ke w fè a, e li kanmenm, menm si w pa jwe tout pandan plizyè sekans nan fim nan, men kanmenm gen de, ki sa sa di pou ou, kòmsi o nivo teknik, e ki sa sa pote pou ou anplis nan lavi w jodi a? Bon, m te gen anpil anksyete, m pa kache di w, okontrè se anksyete l te ban m. Paske lè w gen yon nouvèl konsa w pa ka pale de li, li anndan w kenbe w la, l ap ba. Gen kèk zanmi m ki te konnen, ki te la tou, kòm ekstra, sèn sa yo pa mete yo. Donk ki te konnen nou tout te kòm ekstra nan Black Panther e ki evantyèlman te wè ke yo te enkli m kòm aktè, ke yo te upload mwen, yo te upgrade mwen, sorry, yo te upgrade mwen kòm aktè de extra aktè. Donk, yo te konn sa. Epi bouten frè pa m ankò, Bibo. Bibo se frè m depi 2011, m konn Bibo. Depi 2011. 2011, 2012. Donk Bibo se frè pa m, sètadi gen moun ou pa ka kache l. Ou pa di sa w di, m pa di l sa m di, men m di l ke evantyèlman yo fè upgrade de extra aktè. Donk li posib m soti l Black Panther. Donk, si moun pwòch, bon frè m, sè m pa t konnen, m pa t ka di yon bagay konsa, m pa vle evantyèlman desepsyon yo te koupe fim nan epi moun sa pa parèt, men moun pwòch m te gentan konnen ke m te omwen kòm fon, kòm extra, yo te konnen e sitou Bibo, Bibo frè pa m te ladan l tou. Te konnen, donk ki te konnen ke m te gen yon ti patisipasyon ladan l. Kanmenm, ann di nan Black Panther a, oubyen nan Wakanda Forever a, e m konnen ke w te avèk rèn nan, kòm yon grand figi de film nan, ki lòt moun ki te Pòtoriko avè w toujou nan grand figi film nan pandan ou t ap fè pati pa w la? Nakia te la, ki se Lupita Nyong'o. Okontrè, bon m di w tou, m te gen, bon, se yon seri devenman ki te dewoule, lefè ke se sèl mwen ki te vin nan anbyans kote m te a kòm Ayisyen tou. Paske gen yon bagay ki te, chanjman ki te vin fèt, se ke yo pran anpil nwa, paske gen yon bèl kominote nwa isi a Pòtoriko. Donk, lò m t ap gade otou de mwen, an reyalite, gen anpil nwa pòtoriken, epi gen ki soti nan kominote sa a. Gen kèk de m te konnen, jeneralman, n te konn jwe boul ansanm. Men se sèl mwen ki te ayisyen. Evantyèlman, byen ke m te ekstra, yo te mete m kòm konsiltan tou. Donk, m te kwaze a rèn nan, e m te kwaze avèk Nakia tou. Donk, se mwen ki te kòm konsiltan pou lè y ap pale kreyòl la pou, pa egzanp, larèn, lè l ap di mèsi, li di mèsi. M di l, yo rele m. Donk, m te konsiltan. Pandan m ekstra, yo kouri rele m pou m kouri moute, pou m di l, men kisa direktè a di m, yo ta renmen di tèl bagay, kijan yo ka di l? Se mwen k ap di yo, men kijan pou yo di pou soti lan bon kreyòl ayisyen. Yo te vrèman preyokipe yo pou kreyòl la te pale. Se pa sitou kontante yo di mèsi avèk R du français, men yo te vle pou yo di bagay la jan pou kreyòl ayisyen an pale. Sa te vrèman enpòtan pou mwen. Donk, se mwen k t ap di non. Si w di mèsi, c'est un peu du français, men w ap di mèsi. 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 Sa se kreyòl lakay nou. Yo te vrèman. Donk, se sa. Donk, e donk, pratikman, ou di m nou te genyen Black Panther a ki te la, Pòtoriko avè w. Genyen ansyen madanm, ansyen Black Panther a ki te la. Donk, èske te gen lòt grand figi toujou ki te la? Manman l te la tou. Manman l te la tou. Oh, manman l te la tou. Angela Blanchett. Oh, yeah, yeah. Donk, m te avèk Shuri, ki se Letitia. M te avèk Lupita Nyong'o, ki se Nakia. M te avèk rèn nan tou. Ah, m te avèk Donay tou, ki se jeneral an chèf lame a. Tèt kale k plen tatou a. Tèt medam, egzak. M te avèk tèt kale tou. Non, men m te twouve m o bon andwa, o bon moman, nan mitan yon pil gran. M pa kache di w. Avan ke m mande w santiman w e avan ke m mande w tou, e pa egzanp, ki relasyon ke jodi a ou rive etabli, avan ke n rive la, kite m mande w yon bagay ke m panse anpil moun ki pral swiv entèvyou sa a bezwen konnen. Ou di ke Ayiti te o sant de, m te kapab di, de dewoulman film sa. E èske ou te temwen de yon seri de diskisyon, pa egzanp, an favè nou, k ap pale de istwa nou, k ap pale de valè nou, k ap pale de fòs ke nou genyen kòm le premye, bon, premyè repiblik nwa, paske se de bagay ke nou konte anpil sou yo, nou toujou vann yo atravè lemond. Èske ou te santi gen de diskisyon, de deba konsa bò kote w e kisa yo te ye? Bon, an reyalite, lè w nan mitan fim sa yo, pa bliye, yon ti kras sèn de 30 segonn, li ka pran yon jounen. Yo koupe, yo refè, yo koupe ankò, yo refè jiskaske l soti d'une façon parfaite. Donk, an reyalite, pa t gen sèn sa. Men le trètman, m te ka di, tretman avèk lenpòtans ke yo te bay a lang nan pou jan l soti a, m panse, m ka di, ofon, li moutre respè ke yo genyen pou Ayiti. Dayè, ou wè ki jan yo rele l'héritier du trône. Tousen. Egzak. Donk, sètadi, nou konn kisa Tousen vle di pou nou. Si yo di, m renmen lè evantyèlman alafen li di, non mwen, non ayisyen m se Tousen. Yeah, yeah, my Haitian name, my Haitian name is Toussaint. My Haitian name is Toussaint. Donk, yo vrèman pèsiste tou sou sa. Yo repete plizyè fwa Ayiti. Yo repete plizyè fwa Ayiti, yo te vle Ayiti soti. Se pa t sèlman yon sèn pou yo di, li repete, li presize ke son non ayisyen se Toussaint. Men evantyèlman, li se le T'Challa, le prince héritier du trône. Donk, se vrèman enteresan. Donk, m panse, byen ke m pa t gen privilèj pou m te nan mitan diskisyon poukisa direktè a vle, men lenpòtans ke yo bay, jan yo trete sijè a lè t ap pale de Ayiti, enkli Ayiti nan fim nan, moutre ke ofon, wè, te gen anpil respè. Dayè tretman an, lè m avè yo n ap pale, y ap mande m tradiksyon, kijan yo ka fè sesi, kijan yo ka fè sela. M panse yo pa t vle fè yon bagay annik lage l. E lè w pa lage yon bagay nan men w konsa, lè yon moun ap ba w yon bagay, li ba w li nan men, epi l asire pou w kenbe l nan men w, m panse gen anpil respè dèyè l. Donk la, ou vrèman te santi ke antan k Ayisyen, pami aktè e pwodiktè de Wakanda, ou te santi ke plas ou a, se yon plas ki gen yon sèten privilèj, ki gen yon sèten respè ke akòde a li. Egzak. Wè. Pa gen de sa. Mentnan, èske pa egzanp, bon, m si ke w pa t fè anpil tan avèk moun yo, pwobableman yon jounen, pa plis, si m pa twonpe m. Pandan konbyen? 2 jou, 2 jou ke w te tounen. Ok. 2 jou. E èske kanmenm, jodi a, ou rive kreye yon koneksyon avèk yo? Èske plizoumwen kòmsi gen de echanj ki fèt? Èske te gen posibilite pou sa tou dayè? Monchè, m pa konn si se kote pa m ki pa t ase pa prepare pou m fè networking ansanm avèk yo. M pa konnen. Men, jan m di w la, tretman an se te espesyal. Lupita Nyong'o se vrè, yo te vrèman senpa anvè mwen antank Ayisyen, grenn Ayisyen ki te la. Okontrè, okontrè, n gon lòt Ayisyen ki soti, Ayisyen ki nan kamyonèt la ki di pa gen dekwa a, se yon Ayisyen nou kwaze la ki se yon atis deja koni tou. Se yon atis koni, misye, Don Castor. Misye chantè, epi se atis, nou kwaze, nou fè echanj kontak, men pou cast prensipal la, nou, m pa di w, m panse se kote pa m. M pa t prepare pou tout, pou tout. Sètadi, m panse lefè ke dayè m pa t aktè, se sèlman m t ale pou ekstra, m vle pito asime chaj ke m pa t prepare pou m fè networking tou nan moman. Trè byen. M pito asime l konsa. Ok, pou nou pa ret twòp, paske la nou pral ap fè sèlman 30 minit, li gentan 23 minit. Anvan ke mwen mande ou poze dènye kesyon an, men kite mwen mande ou, pa egzanp, jodi an, kisa wòl sa pote pou ou kòm nan karyè w, kòm sinema, kòm aktè, e èske ou wè tèt ou ki pral pi lwen oubyen èske ou satisfè? Di mwen, kisa sa pote pou ou kòm moun ki nan sinema? Bon, mwen menm m pa kache di w, jan m te di w la, premye lenpresyon m te gen lè m wè m nan kamyonèt sa, m di, an, se lè w t ap mennen m kamyonèt, m ap kite w kontinye. Donk, mwen menm mwen vle, monchè, youn nan bagay pèsonèlman, yo te montre nou nan jenerasyon pa nou, sa w gen nan tèt ou a pèsonn pa ka retire l, se aprann. Donk, e paske m te etidye epi ki fè m la. Donk, si m kapab yon egzanp, menm lan kominote sinematografik, film, sot Ayiti, epi m pa di m parachite antanke moun, men m parachite antank aktè nan yon film konsa. Donk, m panse si m gen posibilite pou pouse pi devan, m ap fè l. Si m gen posibilite pou gen lòt òf, lòt casting, epi m ta ka patisipe, m ap fè l. Lè di m p ap rete, m p ap rete imobil. M vle bouje nan lanse a. Yo ofri m opòtinite a, donk m kòmanse deja, m pa panse rete. Non, se kanmenm yon gwo referans. Se ann di ke y ap fè yon casting epi ou di ou fè nan Wakanda. M pa kwè ke e gen pi bon bagay ou ka rakonte kòm background. Exact, exact, exact. Jodi an, n ap pral fè yon ti vire sou Ayiti. Jodi an, e nou gen yon peyi ki prèske, m pa konnen, men k prèske ap disparèt sosyalman, istorikman. E nan moman detrès sa ke n ap viv lan, se moman ke Wakanda, youn nan pi gwo fim ke Hollywood janm pwodui, mete n byen wo. E ou gen yon mesaj? Monchè, se egzakteman sa m te vle transmèt vre. Jan m di w la, jenerasyon pa nou, yo te aprann nou etidye w ap rive. Men yo tèlman detwi sosyete ayisyèn nan, jenès nou, ou gen lenpresyon ke jèn nan pa konnen, pa wè poukisa l dwe etidye, sa l pral regle avèk li. Donk pa gen fiti ki ofri nou. Se pa sa k te gen nan epòk pa m. Manman m te konn di m, sa m bon fè mwen? Se etidye m mete w etidye, se travay ou sa pou avanse. Donk nou te kwè a yon sèten moman nan edikasyon. Se sa k fè m di w, si m gen yon mesaj m ka bay, se nou ka chanje pakou la. Nou ka chanje trajektwa la. Youn nan bagay m konnen, youn nan moun toujou repete sa l di, se Fidel Castro, li te di a yon sèten moman, si w ap fè yon wout, penpòt osi, sa pa enpòtan jan w rive lwen, ki distans ou gentan rive, si w rann ou kont ou dans la mauvaise direction, le mieux à faire se kase tèt tounen. M panse nou kapab kase tèt tounen, kòmanse reenvesti nan edikasyon ankò, fè jèn yo konnen yo kapab pwodui. Nou gen anpil talan, nou gen anpil jèn k ap pran bous, men menm pou tounen yo pa ba w kote pou tounen. Donk m panse nou kapab chanje vizyon sosyete a, ede jèn yo konnen yo kapab. Yo kapab. Se pa yon, pa bay, pa, kòm sispann bay ti mesye nou yo zam. Sispann ba yo zam. Yo gen nan, nou gen nan men nou. Ayisyen entelijan anpil, hein. E pa, nou pa soti isi a kòm, dizon m soti nan fim nan kòm Wakanda, men pa bliye m di w, yo t ap pran m pou yon fon pou ekstra kòm pwofesè, paske m te gentan pwofesè isit. Konprann? Donk se Ayisyen, se Ayisyen yo t ap pran kòm pwofesè, yo pa t pran Ayisyen yo te jwenn, yo t ap pran Ayisyen ki gentan pwofesè, yo konnen kòm pwofesyonèl. Dayè, de kòm ekstra, yo mete m toutotou de cast prensipal yo. Donk, yo gen yon sètèn konfyans, sètèn respè. Konfyan ke kijan w ka di sa. Gen yon sèten moman, yo te rele mwen, m nan mitan moun ekstra, yo di, m gen yon dam kou rele, Valerio, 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 vini! Epi kounye a la pou ke cast la konfime ke jan l di l la, l byen di l, pou l ka, pou dènye priz la fèt. Donk, se sa k te mete m la, se etid. Tout konpayi yo, la majorite se etidyan. Ou konprann? Se sa k te mennen n bò isi. Donk, nou kapab chanje pakou la. Nou kapab fè yon kase tèt tounen. Gon 180, on tou 180 ki posib. Trè byen. Pou mete yo sou la bòn wout. Edikasyon, fòmasyon, enstriksyon, se sa ou mete kòm mesaj aswè a. E m panse ke se sa ki fòs nou kòm Ayisyen. Se sa ki fòs nou kòm Ayisyen. M byen kontan ke w fè pwen sa a, paske jodi an la, nou se yon sosyete ki depouvu de tou. Sèl sa k rete nou, ki pou fè n gen valè devan etranje, devan lòt nasyon, se kapasite entèlektyèl nou. E se jisteman se sa ou pwouve avèk patisipasyon sa a. Si yo t ap gade sou eta peyi w politikman, ou pa t ap la. Si yo t ap gade, si yo t ap gade sou, m pa konnen, eta peyi w ap ye, ap degrengole atravè lèzane, pwobableman yo t ap di, a, ban m pran nenpòt ki lòt moun ki pale kreyòl li pito, olye ke yon Ayisyen. Paske imaj ke n ap pwojte atravè lemond jodi an, se pa, li pa fè onè pèsonn. Men jodi an, yo t ap chache yon moun ki ka enkarne yon wòl de pwofesè. E ou te, jisteman, se pwofesè sa ou te ye. E se lekòl ou te rete ki fè w te pwofesè. E se paske ou te lekòl ki fè ou te pwofesè ke ou kapab vin jwe wòl sa a anndan Wakanda e ki jodi a mete w pa devan de la sèn. Egzak. Edikasyon pa gen jwèt ladan l, se li l ye. Wè. Non, pa gen Valerio, pa gen manti nan sa. M te sou sèn nan, m pale tou le kat lang, tou kat lang yo. M fè koreksyon fransè a, m fè kreyòl la, m fè espanyòl, epi m fè anglè. Dayè, avèk tout kas prensipal, avèk tout gwoup yo, se anglè ki pale. Valerio, Etidye, tout moun etidye, etidye pou etidye pou rive la. E pa, sa pa. Bon, klè, klè. Donk, si m byen konprann la, Valerio kanmenm jwe plizyè wòl, e ti pòch Valerio do gonfle apre fim nan. Non! M panse se apre, e evantyèlman ti pòch la pral gonfle, ti pòch la pral gonfle. M pa ka jwe nou Akanda epi kounye a la, jan m te di avan sa, ke w jwe la Akanda epi gon, yo bezwen yon nwa, yon moun ki pale espanyòl, yon moun ki pale angle, yon moun ki ka. Fò m ap mete sa nan CV mwen, m se te konsiltan de lang tou nan Wakanda, non sèlman aktè. Donk, si m pa t parèt, si m pa t parèt nan sèn nan, men evantyèlman nan CV m t ap mete kòm konsiltan, lè Wakanda t ap fèt, m te kòm tradiktè ap fè entèseksyon. M te di w tou le twa lang te pale. Fransè pa t prèske pale anpil, paske an reyalite se jis asire m ke R yo pa soti lan mèsi, epi di ou ka ban nou kite nou ti moman silvouplè, lè dam, lè Nakia pale. Lè rèn nan te vini an. Egzak, donk, timoun yo ap pase bò kote, kisa ou ka di, tout bagay sa yo. Donk, m te la kòm konsiltan lang, evantyèlman m soti kòm aktè, m panse se sa mesaj la, se kisa k te mete w la anvan epi evantyèlman ou vin tonbe o bon andwa o bon moman tou. Se bon, se bon. Se wout lan, se wout lan k mennen w la. Se wout lan ki mennen w la. Egzak, egzak. Valerio Dorvilien, m te kontan genyen w aswè a men nan rakonte pou n fè ti pale de Wakanda, pale de eksperyans la e jisteman mesaj dedikasyon ke w voye a la, m pa kwè ke gen pi bon ke jenès la bezwen aktyèlman. Paske nou, yo prèske pa kwè ladan l jodi an. Jodi an, le rêve haïtien n'existe plus. E kounye an sa fè de kite peyi pati, kite peyi ale, ou konprann, se, donk m panse ke vrèman se yon mesaj ki klè, e li pa yon chans, men se yon wout ki trase, ke w swiv, ke w pa t fè chemen kwochi ladan l, epi ki mennen w la. Donk, monchè, ankò yon fwa, felisitasyon, e nou kontan ke jodi an, ou jwe wòl sa pou nou, ou pale pou nou, jodi a ou pa pale pou ou a fanmi w a zanmi w sèlman, ou pale pou tout yon nasyon menm, ki tande lang manman ak papa yo k ap pale nan yon gwo film ki fèt pou ane 2022. Ou gon gwo responsabilite menn, e m swete ke w asime l. Monchè, m ap di w sensèman tou, konn yon bagay m renmen, yo pa fè tradiksyon sa m di a non. Yo kite l pou Ayisyen konprann. Kite l pou Ayisyen. W ap wè yo pa fè soutit sa m di a, yo pale kreyòl, M pa rann mwen kont de sa. Yo pa soutitre. Donk sa vrèman enteresan. Kite se Ayisyen ki pou konprann li. Yeah, lòt yo, y al chache konnen sa l vle di. Yo ba lòt yo ti travay sa pou yo fè. Lòt moun al chèche konn sa l vle di, men yo kite se Ayisyen konprann. Sa vrèman enteresan. Monchè, mèsi anpil paske w te rann tèt ou disponib pou ban mwen eksklizivite premyè entèvyou sou Wakanda. E m kwè ke vrèman se yon onè, man, e m apresye sa grandman. M konnen ke gen lòt moun ki pral kontakte w. Monchè, bòn chans nan tout entèvansyon ke w pral gen pou w fè. Epi met Ayiti o premye ran, jan w fè l la, epi kontinye fè l konsa. M panse ke nou tout dwe swiv wout ou a. Ou trase yon bèl wout pou nou, se li pou n swiv. Bon, frè se frè, ou se frè zanmi m, ou se frè m, donk mil mèsi tou paske ou te fè m wè enpòtans tou sa, sa m fè a, paske an reyalite, m sensè avèk ou, m pa t atann resepsyon sa, akèy sa tou. Mil mèsi paske w ouvri pòt ou pou w ban m pale tou. Se te yon gwo privilèj, yon onè pou m ansanm avèk ou tou, pou itilize tout kapasite w genyen pou bay, pou, kòman m te ka di, fè soti egzakteman enpòtans sa k fèt la. Mil mèsi. Se te yon gwo privilèj. Se yon onè. Medam, mesye, se yon plezi pou nou te genyen w jodi an nan Rakonte. Nou te genyen Valerio Dorvilien ki te avèk nou pou nou fè yon ti pale.